E pandan w poze m kesyon sa, avan m pale de Bwa Kale an, e m pral fè yon diferans pou ou menm antanke jounalis ant gwoup ame e gang ame. E m ta renmen chak grenn moun ki pral gad videyo sa konn sa. E Fòs Revolisyonè G9 an Fanmi e Alye manyen youn manyen tout se yon gwoup ame. Lè w se yon gwoup ame ou gen ideyoloji, ou gen vizyon. Ki vizyon G9 pou peyi sa? Se wè yon Ayiti ki pa gen kidnaping, yon Ayiti san kadejak, yon Ayiti kote ki gen travay, yon Ayiti kote ke jenn fanm a jenn gason ka al travay, yon Ayiti kote ke gen bon lekòl primè, yon Ayiti kote ki gen bon jan lekòl pwofesyonèl, bon jan inivèsite. Vizyon nou pou Ayiti sa, se yon Ayiti ki gen bon jan lopital. Se sa nou menm antanke gwoup ame ki gen vizyon e ke nou gen pou Ayiti a. Gang ame a pa gen okenn vizyon. Gang ame a tout sa k nan tèt li se fè lajan, se vyole moun, touye moun. E m pral pwofite avan m reponn kesyon Bwa Kale a. E nan Bwa Kale a m ap fè ti rale sa pou nou konprann li. M ap raple pou pèp ayisyen ki moun ki fè pati de G9. Mwen menm Jimmy Cherizier Barbecue, anba Dèlma. André Siska, Site Solèy. Matyas, Boston, Site Solèy. Mak, Lasalin. Krisla, nan Tibwa. Djouma, Simon Pele. Chen Mechan, Laplèn. Alcindor, Pyè 6. Obama, Ti Gason, Tè Nwa. E Jan Gadi, Ri Sen Maten. E gen alye ankò nou genyen pou rezon estratejik nou pa site non yo. Gwoup kote k ap fè kidnaping yo, nou menm, n a chwazi, n a site non nou, non yo pou kont nou. Men non moun mwen sot site la yo, nou menm pèp la, n a di, èske nan zòn sa yo gen kidnaping? Èske nan zòn sa yo gen kote y ap fè kadejak sou moun? Kounye a pou m reponn kesyon Bwa Kale a, Bwa Kale a se yon mouvman l ye. Se menm jan 1804, pèp la te di nou fatige a esklavaj. Epi pèp la te revòlte. Nou te revòlte, nou te di nou p ap viv nan esklavaj ankò. Epi nou te pran lèzam, epi pou nou te libere tèt nou. An 1986, pèp la bouke avèk diktati Divalye an. Pèp la deside e ke l ap leve kanpe. Li goumen kont makout e ke pou li pran endepandans li. Jodi an, e pèp lan dechouke diktati ki te sou makout lan. Mentenan, an 2023, nou gon fenomèn kidnaping, kot nèg ap kidnape moun, e yo kidnape tout kalite moun, yo kidnape pè, pastè, enjenyè, doktè, tout moun nèt pa epanye. Y ap vyole fanm nan figi papa, nan figi manman, nan figi pitit. Jodi a, pèp sa a di l fatige a kidnaping, epi pèp la lanse mouvman Bwa Kale. Kontrèman a sa seri de jounalis ap eseye fè, kontrèman a sa seri de politisyen ap eseye fè, kontrèman a sa seri de moun nan medya tradisyonèl ap eseye fè pou yo lye mouvman Bwa Kale a avèk G9. G9, Fòs Revolisyonè, G9 an fanmi e alye, mwen youn mwen tout pa gen anyen pou l wè a Bwa Kale. Se on mouvman, on pèp ki fatige ki di non, m bouke a kidnaping, m bouke a kadejak, epi pèp la pran lari. Se sa k Bwa Kale a. Kounye a nou menm nan Fòs Revolisyonè G9 an fanmi e alye, mwen youn mwen tout, nou pa gen pou nou gen pwoblèm avèk Bwa Kale a. Rezon, èske n konn fè kidnaping? Èske nan zòn nou yo n ap fè kadejak sou moun? Sa vle di pèp la e kont bagay sa pèp la ap goumen. Sa vle di nou menm antanke nasyonalis, antanke moun ki renmen peyi, nou pa gen pou nou wè l. Dayè w wè mayo a endike l. Hein? Drapo n se fyète n, yon lòt Ayiti san kidnaping. Nou menm tou nou bouke a kidnaping nan paske n pa konn kilè y ap pran fanmi nou. Nou pa valè zanmi nou ki kidnape, valè fanmi e zanmi nou ki kidnape. Jodi a nou menm, nou pa ka gen pwoblèm avèk Bwa Kale a. Sèlman n ap mande pèp la lè l ap bay Bwa Kale, evite domaj kolatero. Men si domaj kolatero a rive, nou pa gen anyen nou ka fè kont sa. Sa se pèp la. Pèp la di l bouke a kidnaping. Kounye a moun ki pa vle pèp la lanse mouvman Bwa Kale a, asavwa Premye Minis Ariel Henry, ki se yon enkonpetan, ki p ap regle anyen, e André Michel, Marjory Michel, Rosemila Petit Frère. Si kounye a, si n pa vle pèp la bay moun Bwa Kale kounye a, bay pèp la sekirite. Anpeche vagabon kidnape yo, anpeche vagabon vyole madanm, pitit, kouzin, matant yo, epi w ap wè pèp la kanpe sou Bwa Kale. Se yon pèp ki ap bay tèt li jistis paske pa gen Leta pou ki ba l jistis. Nou menm nan Fòs Revolisyonè n pa gen pwoblèm ak Bwa Kale. N ap di pèp la kenbe Bwa Kale l tout tan paske Bwa Kale ap bay rezilta pou li. Ou pa chanje yon ekip k ap gen Bwa Kale tout tan. Gade videyo sa, n ap salye tout entènot yo, n ap salye pèp ayisyen an jeneral, n ap salye moun Akayè jodi a ki, jodi a nan istwa nou kòm pèp, e 18 me reprezante yon pakèt bagay pou nou. An 18 me 1803, 18 me 2023, e se seri de dat ki enpòtan kote ke an drapo sa e ke zansèt nou yo ta pral ba nou l kòm eritaj, kòm yon fyète. Men se domaj, de 1803 a 2023, e jodi a peyi a twouve l nan yon sitiyasyon kawotik, kote ke nou gen enstabilite, kote ke nou pa ka manje, kote ke pitit nou pa ka al lekòl, kote ke n ap viv nan yon ensekirite e kidnaping tout kote, nèg k ap mache pran teritwa e vyole pitit moun, vyole fanm. E jodi a nou nan yon sitiyasyon ki ekstrèmeman difisil, men sa pa anpeche, antan nou menm antanke pèp, nou menm antanke nasyonalis, antanke moun ki renmen peyi an, sa pa anpeche ke jodi a, 18 me 2023, nou chwazi fete l nan fason pa nou. Gen moun ki te ka di bon, nan eta peyi a ye la pa gen fèt. Se pa vre. Nou se yon gran pèp e nou abitye soufri, nou konn soufri, men chak fwa nou soufri, nou tonbe, nou toujou leve. E 18 me vle di yon pakèt bagay pou nou menm nan fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye, manyen youn manyen tout. Se yon gwo jou nan istwa nou kòm pèp e nou fyè de drapo sa ke zansèt nou yo te mouri kite pou nou e kòm eritaj. Pèp la bay moun bwa kale kounye an, bay pèp la sekirite. Anpeche vagabon kidnape yo, anpeche vagabon vyole madanm, pitit, kouzin, matant yo, epi w ap wè pèp la kanpe sou bwa kale. Se yon pèp ki ap bay tèt li jistis paske pa gen leta pou ki ba l jistis. Nou menm nan fòs revolisyonè nou pa gen pwoblèm ak bwa kale. N ap di pèp la kenbe bwa kale l tout tan paske bwa kale ap bay rezilta pou li. Ou pa chanje yon ekip k ap gen bwa kale tout tan. Gade videyo sa, n ap salye tout entènot yo, n ap salye pèp ayisyen an jeneral, n ap salye moun Akayè jodi a ki, jodi a nan istwa nou kòm pèp, e 18 me reprezante yon pakèt bagay pou nou. An 18 me 1803, 18 me 2023, e se seri de dat ki enpòtan kote ke an drapo sa e ke zansèt nou yo ta pral ba nou l kòm eritaj, kòm yon fyète. Men se domaj, de 1803 a 2023, e jodi a peyi a twouve l nan yon sitiyasyon kawotik, kote ke nou gen enstabilite, kote ke nou pa ka manje, kote ke pitit nou pa ka al lekòl, kote ke n ap viv nan yon ensekirite, e kidnaping tout kote, nèg k ap mache pran teritwa, e vyole pitit moun, vyole fanm, e jodi a nou nan yon sitiyasyon ki ekstrèmeman difisil. Men sa pa anpeche, antan nou menm antanke pèp, nou menm antanke nasyonalis, antanke moun ki renmen peyi an, sa pa anpeche ke jodi an, 18 me 2023, nou chwazi fete l nan fason pa nou. Gen moun ki te ka di bon, nan eta peyi a ye la pa gen fèt. Se pa vre. Nou se yon gran pèp e nou abitye soufri, nou konn soufri, men chak fwa nou soufri, nou tonbe, nou toujou leve. E 18 me vle di yon pakèt bagay pou nou menm nan fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye, manyen youn manyen tout. Se yon gwo jou nan istwa nou kòm pèp e nou fyè de drapo sa ke zansèt nou yo te mouri kite pou nou e kòm eritaj.